Janmsotba, sa se lakou a. Kòm ou te mande pou yo fè videyo pou lakou a pou ou jodi a la, m leve maten an la mwen m vin fè l pou ou. An kòmansman, basen sa lè te itilize l kòm si yon basen dlo, men manti l pa t basen dlo vre. Lè w parèt la toujou gade pou wè. Ann ale kamera. Gade la pou wè, w ap wè gen ti zo, w ap wè ti zo mò, sa e zo mò yo ye. Ou konprann? W ap wè la gen enpe zo. An kòmansman ann ale, ann swiv. La nou prale nan vrèman tou a. Tout sa e lakou a. Ou konprann? Tout la yo nèt. Anlè kòm anba vire l. Ou konprann? Pou Janmsotba wè. Sa se savann nan. Ou konprann? Sa se savann nan. Kounye a la nou pral nan vrè verite a. Ou konprann? Filme tout ti kwen pou yo konprann, ou konprann? Filme tout la yo. Nou prale la. Mete kò w. Gen pwoblèm lan. Gen pwoblèm lan. Kòm ou di e bawon Laplèn ki lage l. Ou di se bawon Laplèn ki lage zo sa yo nan tou a, ebyen, tou sa yo e tou bawon Laplèn li ye tou, anndan lakou sa. E pa vre? Kòm ou di e zo nèg epe a, konprann? Maten an la m vin ba ou l la, tout sa lakou a, ranje kò w non ti mesye. Tout sa yo la, yo lakou a. Avanse, avanse a telefòn nan pou nou raboure zo a, paske ou konnen rantre a p ap fasil la non. Tou ki gen anpil bagay. Konprann? Tout sa e zo. Konnen m pa ka lage kò m ladann non bèbè. Tout sa e zo. Janmsotba men ni. Ou ouvè dan w ou pale bagay sa ankò ou mèt konnen monchè. Ay defann w ap defann. 3 chanm li ye wi. Ranje kò w sitwayen. Men 3 chanm. Ou konprann? 3 chanm li ye yon sèl kou. Sa se youn. Lè w antre la, ou jwenn yon seri de sak la anba la, ou pa konn sa k nan sak sa yo. Seri de sak blanch.